Salut tout moun, kòman nou ye, nou anfòm? Jodi an nou pral montre w leson kò imen an pòtigè. Tout pati nan kò w, men w, tèt ou, nen w, zye w, ou pral wè tout nan leson sa ki se kò imen ou corpo humano. Sa ou bezwen konnen, ebyen ret branche. Vamos lá! Leson sa a l ap itil ou menm k ap etidye medsin oubyen ou menm tou ki pwale nan yon lopital ki pa konn kijan yo di men, pye, tèt, tou sa ou kapab gen pwoblèm e difikilte pou doktè a konprann ou. Enben, nou vin la, nou vin avèk leson sa pou ou kapab eksprime w an pòtigè, ki se o corpo humano, kò imen, tá? Nou ekri yo an pòtigè e kreyòl, ki se português e crioulo. Nou repete pòtigè a 2 fwa e kreyòl la on sèl fwa. Nou genyen, nou prale la. A cabeça, a cabeça, ki se tèt an kreyòl, tèt. O cabelo, o cabelo, ki se cheve. O olho, ki se zye, o olho, zye. Nou genyen e as sobrancelhas, as sobrancelhas, ki se sousi, as sobrancelhas, ki se sousi, o nariz, o nariz, ki se nen, a língua, a língua, ki se lang, o queixo, o queixo, ki se manton, manton. Tá? Nou prale pou dezyèm pati ki se a testa, a testa, ki se fwon, fwon, o cérebro, o cérebro, ki se sèvo, os lábios, po bouch ou, os lábios, a orelha, a orelha, ki se zòrèy, zòrèy, ou kapab di ouvido também, e se prèske menm bagay, tá? N ap wè la po bouch an nou mete l tou pou n kapab idantifye l avèk boca, tá? E la, nou genyen a o orelha, ki se zòrèy. Ou kapab di ouvido também, tá? Epi nou prale la pou bouch lan, ki se a boca. A boca, ki se bouch. Nou wè diferans lan. Garganta, ki se gòj. O dente, o dente, dan, dan. Tá? Nou prale la pou lòt twazyèm pati an. A cara, a cara, ou kapab di l pou vizaj tanben. E ou kapab di l pou lè w ap idantifye yon tip. Paske moun yo konn di, ah, e aí, cara, tá? La, li siyifi vizaj. A cara, tá? O estômago, o estômago, lestomak, lestomak, o estômago, tá? Nou prale pou vant, ki se a barriga, a barriga, ki se vant, vant. O umbigo, o umbigo, lonbrit, ki se lonbrit ou. O ombro, o ombro, ki se zepòl, zepòl ou. O ombro. Nèg ki nan akademi yo ka di, ah, m pral fè ombro mwen jodi a. Braço, braço, ki se bra, bra. Axila, axila, ki se anba bra, anba bra. Nou prale la. N ap avanse, n ap avanse. Antebraço, antebraço, ki se avanbra, avanbra. An kreyòl, avanbra. O peito, akademi a tanben, nèg ki nan akademi a yo. M pral fè peito. O peito, ki se pwatrin, pwatrin. A teta. A, teta, ki se tete. Tete. Mão, mão, ki se men, men. Cotovelo, cotovelo, ki se kout bra, kout bra ou. Nou genyen punho, punho, ki se pwanye ou, pwanye ou. Coração, coração, kè, se kè. Tá? Panse nou kapab konprann sa yo la. Byen. N ap pati, nou genyen cintura, ki se senti. Ou kapab di ren tou. Cintura, senti. Perna, janm, perna. Nèg akademi yo tanmen. O pé, o pé, ki se pye, ou kapab di os pés tanmen, os pés, tá? O pé, ki se pye, oubyen ou kapab di os pés, se de pye w. Joelho, joelho, jenou, joelho, jenou. Tá? Dedo do pé. Dedo do pé. Dwèt pye m. Dwèt pye m. Dedo do pé. Tá? Se dwèt pye m. La nou genyen a vagina oubyen vagina ou kapab di punheta tanmen, men m mete a vagina ki plis fòmèl pou nou kapab di l e nenpòt nan figi moun. Ou genyen, ou kapab idantifye l an kreyòl, bouboun, bòbòt, koko, sa pral depan de moun w ap pale an. Gen o peni, o peni. Peni ki se grenn ou, koulout, bwa, e jan nou konnen an. Sa pral depan de moun w ap pale an, si se zanmi w, tou sa, tá? Ou kapab idantifye kijan pou pale. A, enben, jan nou wè a la, e se ti leson sa yo ke nou te pote pou ou. Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan, kisa w ap rete pou fè? Al abòne epi ba nou love la, pataje videyo a paske gen Ayisyen ki Brezil ki kapab nan nesesite an, ki bezwen pale pòtigè, nou bay li jan ke ou wè l lan la. Se konsa, tá? N ap wè nan yon lòt videyo, tá? Tchaw!